Top la nou t ap pale de mizisyen ki pral nan djaz la e nou wè ou gen Junior Coffy la. Fè yon ti pale ansanm avèk moun yo de kiyès misye ye avan menm nou kite misye li menm pale pou tèt li menm. Bon, nou konnen Top la gon tanperaman pa ranse avè m ok. So sa vle di depi nou wè m a yon mizisyen se yon bagay konsa, yon bagay solid. Bon Junior, m ap jwe a Junior lontan, ou konprann nou fè yon pakèt, yon pakèt, yon pil pakou ansanm. E Ozantiy, an Frans, an Afrik, nou al yon pakèt kote ansanm. So, m panse ke, e n toujou jwe, piblik la toujou satisfè. M gen lòt mizisyen ke m jwe avè yo tou, ki toujou mache, ou konprann? Men, gon seri de bagay ke m fè a Junior, m vin wè ke m ap, misye m bezwen l nan djaz la kanmenm. E misye gen, paske m gentan adapte l a stil Top Adlerman nan. E m gen dwa al pran yon lòt moun. Kote ke moun nan pral aprann, ou konprann. M gen lòt mizisyen m jwe avè yo, m gen Billy m jwe avè l, Billy jwe avè m trè byen, ou konprann. Men nou konn Billy a li menm, e anj mizik la li ye, gen de lè l vole, men n ap jere l tou. Junior. David, nou gen plizyè lòt moun nou jwe avè yo, ou konprann. Men Junior li menm, fò m di w misye, depi lè m kòmanse fè e mouvman djaz isit la, misye te toujou ansanm avè m. Ou konprann? So, nou gen live, nou gen kèk live, bon nou gen yon live a Paris ki pral sòti la, w ap wè. Misye la avè m tou, so, misye youn nan la trio, epi misye se yon gwo mizisyen, li jwe keyboard, li enjenyè de son. Ok. So, Junior, èske se ou k pral maestro djaz la menm? Bon, ou konnen, avan m kòmanse, m ap salye baz konpa k ap fè yon gwo travay pou konpa, n ap salye Baby One King, k ap fè yon gwo travay pou mizik ayisyèn nan. Bon, anpil moun konn Junior Koffi, yo konn non an, men yo pa konn pèsonaj la. Bon, Junior Koffi se yon nèg ki fè anpil travay nan mizik ayisyèn nan vrèman. E m se enjenyè son tou, kibòdis, maestro. E m pase yon bon tan Mass Konpa, e Barikad Crew ki m pase, Urban Creole Music, Papi. M sonje non, lè m te konn ap tande non w souvan se lè Black Alex konn ap plede di Junior Koffi, Junior Koffi, yeah, Junior Koffi. Yeah, M sonje non sa. Yeah, okontrè, lè sa se plis nan pou enjenyè son, se mwen ki konn ap rekòde nèg yo nan Audiotech. Konprann, sa vle di pi fò plak ki sòti yo, m rekòde yo, konprann sa m di w. E se konsa, bon, pou nou vini sou Top Adlerman, n ap jwe lontan vrèman, jan misye di w lan. N al Matinik, Gwadloup, a Pari, nou fè yon pakèt bagay ansanm. So, lè misye di m n ap kanpe pwojè a, m wè se yon, w konprann, se yon bèl ide, m di ok, mwen m la, paske djaz la se djaz mwen li ye deja, w konprann, n ap still fè bagay. Men Junior, yonn nan bagay menn, kesyon m gen enpresyon ni mwen menm ni moun k ap gade yo la ap poze tèt yo menn. Dèfwa w konn wè yon mouvman pral kòmanse epi w wè tout nèg devwe pou fè l, epi se yon bagay ki pral sèlman dire petèt 2, 3, 6 mwa, epi aprè sa tout bagay frèt. Èske se pral le ka de vil la ansanm avè w? Bon, sa w di a se yon bèl kesyon vrèman. Bon, sa rive souvan, souvan nan mizik ayisyèn nan vrèman. W konprann, men pi souvan dèfwa se mank jesyon, dèfwa bagay la byen kòmanse vrèman, pi devan, sa k te di nan kòmansman an, se pa li Se pa sa k kenbe. W konprann? Monchè, jan m ka di w, gen plizyè rezon. W konprann sa m di w? Gen plizyè rezon diferan. But, nou pa ka di se yon bagay ki enposib, paske ou konnen, nou just ap atann a nenpòt bagay. Se si, se si. Se si. Bon, Junior, bon, pi devan, èske ou ka pale nou de mizisyen ki nan djaz la? Talè, avan entèvyou a, nou te kòmanse pale de yo. Ou ka ban nou yon ide de ki lòt mizisyen ki nan djaz la? Billy la, e moun nou konnen. Wi, talè a nou te kòmanse ap pale de sa. Èske Billy la definitivman oubyen souzantandi? Bon, jan Top Adlerman t ap di w talè an, a di gwoup lan men jan l ye. A di nou just use de fòma. A di nou gen dwa ap jwe la, e n ap jwe nan yon klèb chak wikenn, ou gen dwa wè se Junior Koffi, Top Adlerman, e Nixon, e. Lè w di Nixon, Nixon Mésidor? So Nixon Mésidor ap avè nou? Egzakteman. Ok, ok. Ou konprann? E nou ka jwenn JP, men nou lòt pwogram tou gen dwa parèt, ou jwenn nou ajoute, ou konprann? Nou mete yon de moun anplis, ou ka wè yon lòt Si m byen konprann, e nou ap chèche kenbe estanda entènasyonal la, n ap gen yon basic, n ap gen yon basic band, e pou lokal, men lè n ap fè yon bagay de grande envergure, n ap gen full band nan. Egzakteman, se sa l ye. E fò w konnen, vil la tou se pa yon djaz kòmsi k ap sèlman jwe a nivo fè bal nan kominote ayisyèn nan sèlman. Nou gen lòt gig nou fè avèk lòt djaz jamayiken, ameriken tou. So lè konsa nou jwe menm jan w wè ou konn ap gad bagay yo nan BET, nan MTV, nou jwe konsa tou paske fò m di w, se vil la kounye a n ap pwomote vil la kòm an tèm de jan makèt la ye, makèt ayisyen ou konnen nou yo renmen djaz, men djaz sa te gentan la deja paske mizisyen sa yo m ap jwe avè yo lontan. Ou konprann? Nou konn lòt deja, nou gen jeu d'ensemble deja, ou konprann? Se kèk lòt bagay, ou konnen l toujou bon pou pèfeksyone. Pèfeksyon p ap janm, pa gon fen a la pèfeksyon. Men ou menm Adler, ann pran egzanp, yonn nan bagay avan m kwè ou te rankontre. Se lè yon pwomotè rele w, epi l di w kèt, ou gen djaz la, men se ou m vle pou al jwe. Kòman ou pral jere sa? Lè pwomotè a gon budget, li di kèt, Adler se ou m ka jere, se ou m vle, nou p ap ka pran djaz la. Kòman ou pral jere sa koulye a? Bon, men sa k pase. Paske m panse ke se son, gen pwomotè ki pa konprann. Se ke nèg la panse ke li pral peye on kòb, l ap pran on full band ki gen nenpòt 14, 15, 16 moun. Ou konprann? Pandansetan, atis ki devan djaz la, li se on atis menm jan a Top Adlerman. Si w retire full band nan dèyè atis la, ok, nenpòt gwo djaz nou wè la, nenpòt gwo djaz, nenpòt, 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 nenpòt. Retire djaz la dèyè yo, menm si w wè nèg la wo oubyen menm wotè avè m, mete m kanpe kote l, nou tout se atis. Ok, ok. Ba nou yon mikwo, nan tout ap fè sa n konnen pou n degaje n pou n fè a. Se si. So sa vle di, met yon djaz dèyè Top Adlerman tou se menm bagay avèk nenpòt lòt atis ki avèk yon lòt djaz. Men pwomotè yo men sa yo gen. Pwomotè ap chache li menm kijan pou l fè yon shortcut, kijan pou l pa, pou l koupe nan expense li pou depans lan pa wo. So, li gentan konnen Top Adlerman se yon atis ki vèsatil, ou konprann sa m ap di w, depi l gen Top Adlerman, Top Adlerman ap fè yon jan kanmenm li defann tèt li, fèt la ap byen pase. Men pafwa yo fè Top Adlerman fè plis efò tou. Paske a djaz m pral jwe a pafwa nèg yo konn pa repete mizik mwen byen, nèg la ap antre akò k pa ladann, kounye a mwen menm m oblije ap fè yon jan pou m defann tèt mwen, m vin redwi plis nan yon sans. Lè konsa imaj, imaj mwen vin ap bese. E pandansetan gen djaz tou yo menm, yo prefere ke Top Adlerman vin jwe li djenm avèk yo, olye Top Adlerman al anfas yo paske yo pa vle al pase nan lamè wouj sa. Bon, Adler, alò, Adler fò m di w sa, mwen, depi m nan biznis lan, se pa paske ke nou patnè non, nou kòmanse nan biznis lan ansanm non. Se 2 atis nan HMI la, mwen m toujou di sa, ki kapab fè. Atis al fon chita non, w ap pale moun yo. Non al fon chita, al fon chita. Fò di misye vin la. Paske misye ap byen pale. Alò, fò ke m di moun yo ke depi ke nou nan biznis lan, e mwen menm pèsonèlman, se 2 atis m wè ki fè travay sa. E o nivo jam, monte, menm lè yo pa repete avèk djaz la, ou wè ba yo chita nòmal. Se ou menm Top Adlerman avèk King Kino. Sa, jiska lamò, pa gen manti nan sa. M poko janm wè Kino monte sou yon podyòm pou l pa delivre big time. E m poko janm wè ou menm Adlerman monte sou yon podyòm. Kèlkeswa, m gen enpresyon menm lè se te djaz Papa Bondye a. Depi Enben se sa k fè Kino se yon atis ke m renmen nan mizik anpil. Yo depoze nòmal. Men mesye, gon, pandan m ap gade nou 2 a la, m sonje, m sonje, lè m te pi piti, m konn ap gade, m konn ap gade nou ansanm. Non, non, talè, non, non. Lè w di lè w te pi piti, sa vle di nou menm sa ki la. Non, non, m ap pale w. Non, non, lè m ap pale. Nou menm nou se yon seri de timoun nou te gwo zo. Nou te gen kolèt. Men gade, men gade la. Nou devlope tèlman. Non, non, lè m ap di sa, se ke m sonje, m sonje tout lè m nan. Epi n ap bat fè bonè. Tout lè m nan sizyèm, senkyèm, se te tout yon pasyon. M sonje peryòd lè bagay dwòl ap mennen ou menm. 91 yo. Jan, yeah, jan nou ye a la. Jan nou ye a la, èske ou menm Adler, misye te nan Masters, lè l vin pa nan orijinal ou rete a orijinal, e nou tou de te vin rive nan yon moman n ap mennen kòm djaz a djaz pa nou. Èske ou menm ansanm avèk Haitian Buju, ki chak kilè nou pale konsa? Mwen avèk Haitian Buju? Yeah, ki te nan King Posse. Bon, e nou konn pale nan telefòn. Kòm moun, paske ke nou pa, ke nou vle, ke nou pa vle, but piblik la te toujou vle mete nou depi yo wè Adler, yo wè Haitian Buju. Èske, ki konvèsasyon nou lè nou pale? Non mwen, bon, m byen kontan lè piblik la wè m yo wè Haitian Buju. Paske yo wè m toujou. E, bon m di w, men di, gon lòt bagay tou. E pa san rezon e djaz la te rele Original Rap Staff non papa. Non sa se Baby One King ki te vin avè l. Bon, fò m di w, lè djaz la ap chache non, nou te gon pakèt bagay. Ou konprann? Paske ou konnen Top Adlerman anndan Original, se li k t ap chante Ragamuffin. So kounye a, n ap chache Original Rap Raga Staff. Original ki sa sa? Paske nou vle original la. Baby One King nève, Baby One King gade l wè m s on rapè tou. Li di a twòp bagay! Original Rap Staff! Epi m di that's it.